rejim sot gade a, fason pè a resevwa m, se sou Valès la. Fòk mwen fè tout ki posib pou jwenn Valès yon lòt fason. Pa ka pa dakò pou gen lòt pwogram bon li ye. Bon, se bebe Isha, wi. Menm sa. Se nou pa t ap pale de li a. Sa w fè pou li. Men kounye a, w ap rive sou li menm sa l di w. W ap ban mwen paske m ap kontinye. Ou pa serye ditou, ditou, ditou. Mwen se sa k fè m ka di ou pa serye. Ou tonbe sou yon moun pou 1, pou 2, ou gentan renmen moun. Kòman nou ye nou menm gason? Kòman nou ye konsa? Non, sa ka rive. Sa ka rive ou ka rankontre yon moun yon sèl fwa, ou dwe rete sou moun nan, sa pa yon pwoblèm. Pou mwen menm, ou se yon moun m pa t dwe janm kwaze avè sou wout mwen. 7, 7. M pa renmen tanperaman w. 2, An tout sans, ou pa nan may mwen. Sa k fè sa? Èske se fòm tèt mwen ou pa renmen ki fè ou chwazi di sa? What the fuck? M pa renmen fòm tèt ou. E menm si m e moun ke m bezwen an, e moun ke tou m ap chèche a, m poko janm kwaze avè l. M kwaze avè l sou wout mwen, m poko janm okazyon pou m pale ansanm avè l, ok? Action. Sa vle di ou chwazi imilye m anpil, anpil, anpil. Ou santi w fè m yon gwo wont pou la premye fwa m ap pale ansanm avè w, ou chwazi di sa. Action. Di w yon bagay, m pa pèdi tan sou wout mwen pou jan de moun tankou yo tande. Moun m ap chèche a m poko janm jwenn li. Mèsi. Ou chwazi w imilye m anpil. Menm eskize ou pa di m w ale menm. Pa gen pwoblèm. Kèt men! Sa fè m kwaze pèsekisyon sa sou wout mwen menm gate jounen m. On moun m mete nan may mwen m pral kwaze avè l sou wout la, m pa kwaze avè l epi se pèsekisyon sa m kwaze avè l. Epi dènye fwa pou l ta wè m sou wout mwen epi pou l ta kanpe m. E l ta kanpe m yon dènye fwa, wè jodi a m meprize l, e pa sèl sa l ap jwenn nan men m. M byen prepare, m ranje ti rad mwen byen ranje, m pral kwaze ansanm avèk ti enjenyè. Epi se, m pa wè ki non m ta ba li non, tèlman m pa ka wè ti gason an wi. Zanmi m nan te gentan di m konsa si m pa renmen ansanm avèk kouzen l lan, li p ap nan pay mwen, men l deja pa nan pay mwen, mwen m pa gon gout san pou ti gason an. Antoulèka ban m al lakay mwen paske mwen m pa gen tan pou jan de moun sa yo. Waw mesye oh mwen se papim ta pral fache anpil sou mesye a paske e papim ki tap dim mezanmi oh poum mennenl lakay la m pa konn kote ma pral kwaze avèl sim te jwenn li lekòl la se tal lekòl la jodi a m ta tou dil sa lèfini m renmen papim anpil tou paske papim pa yon moun ki enbesil depi m pale avèl li toujou konprann mwen e m renmen ti gason anpil ti gason an renmenm tou. Sof ke map priye Bondye poum jwenn li nan lekòl la, map tou dil sa, epi tou ma tou mennenl ba papim. M tèlman kontan jès papim fè a, waw, anfen. Alon ti papim mwen genyen, e nou, paskel toujou mete pitit li fre, paske nou pa ka mennen ke nenpòt moun devanl. M kwè sa, depi papim dim mennenl ba li, papim ap asepte, li asepte kantmenm. Sof ke m pa konn pou papi ti gason an, si lap asepte bagay sa. Bon dayè depi m renmen mennaj mwen, mennaj mwen renmen m, pèsòn moun pa ka fè m kite ansanm avè l. Paske m renmen mennaj mwen, mennaj mwen renmen m, dayè nou fini, n ap fini ansanm. Bonswa. Anfòm wi, ou menm? Ou pa sonje? Pa tèlman, m te sonje. Lè w te ale kay bèlsè w la, se mwen ki te ansanm avè l. Ki lè? Fwa pase. Ou pa t wè kijan m t ap gade w? M lan de swa ki sa. Yon istwa ou di yon M pa konprann. Ah, gason yo, fò w ka konprann sa m ap di w la. Ya, m konprann, men se paske m lwen de sa w di an, m pa byen konprann. An pasan, m vrèman kontan wè w. Mwen menm osi, m kontan wè w. Ok. Sa m t ap di w, kòman jou yo te ye pou ou? Anfòm. Ok. Sa m t ap di w, ou konnen m apresye w anpil. Bon, kouri di m mèsi konsa. Non, se yon reyalite. Bon, si yon moun di l apresye m, byen ke m pa konn pou ki rezon, bon, fòk mwen di w mèsi paske apresyasyon se pa yon bagay ki fasil pou jwenn li kenpòt kote, ou konprann? Se pou sa m oblije di mèsi, menm si m pa konn pou ki rezon. Ok. An pasan, madanm ou pa jalou? Bon, pou mwen, pa gen. Si toutfwa yon moun ta di gen madanm li pa jalou, oubyen l ta di gen mari l ki pa jalou, pou de de. Sof si l pa jalou, konbyen l pa jalou? E m ta vle yon dezyèm. Yon dezyèm. Dezyèm madanm. Repete l ankò, tande. M ta vle yon dezyèm. M poze w kesyon. Ou va eskize m si toutfwa m poze w kesyon sa a, pou w pa panse ke mwen meprize w nan sans. Konbyen ane w genyen? Oh, m pral gen 20 an sou tèt mwen. Ok, ou pral gen 20 an sou tèt mwen. Non, isi, kòm mwen jwenn se monte w ap monte, mwen menm se desann m ap desann, l ap enpe difisil pou n fè konvèsasyon. Non. Men, ban m di w, tèlman prese la, tèlman gen aktivite pou m rive, pito n rankontre, pito n pale yon lòt fwa. Men, kounye a, sa w ap di m la? Non, pa di sa. M ap poze w kesyon. Ki nivo? Ki klas? Eskize m si toutfwa m di sa paske m ap pale de nivo, w ka konprann se paske m ap pale w de mwayen, di mwen se paske yon moun pase w. Non, mwen pa yon moun konsa. Paran m pa edike m konsa epi sa m aprann tou, yo pa aprann mwen pou m imilye yon moun. Men, mwen gen aksè pou m poze w kesyon. Nan ki klas ou ye? M ap fè ENS 4. Vo mye ban m di w, ou apèn gen 20 an, pa vre? Si se mwen ki w, m te panse fini a etid mwen avan, avan ke w vin yon seri bagay. Men jiskaprezan, fini a etid epi gen yon ti menaj ki ap fè kè w kontan lè w vle. M panse l ap posib tout, tout sa enpòtan pou nan vi a. Mwen se Beisha. Beisha, ban m di w. Ou konprann sa w di a? Paske renmen se pa yon bagay ki fasil. Sa k gen kouzen? Ah, m santi m kontan anpil. Sa manzè di w? Manzè pa pale byen ansanm avè m, men m santi manzè fè m yon gou. Li meprize w? Anpil, anpil. E vre? Anpil, anpil, manzè pa vle pale ansanm avè m. Ban m anpil pwoblèm. E kisa l di w konsa menm? M pa ka pale paske sa l di m yo, m santi li pa pote m byen menm. M konnen pa kouzen, kòm se zanmi m ye, m pral ansanm avèk Deja pou sa li di m m a ba w repons. Li m anpil kouzen, m santi sa ban m pwoblèm. An nou deplase. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa kouzen. Ok, m pral ansanm avèk ou. Ou pa ka pa bon menm akoz de mwen. Men li blaze m anpil, li blaze m. E vre? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Epi, men sa k pi mal la ankò, li deplase menm eskize l pa di m ankò. Tout bèl sa yo menm? Bon, lè m gade m wè se do l k ap rale, li pa di m eskize m. Men, pandan w ap renmen tou, fòk ou chèche moun ki nan nivo w. Sonje sou chak sa m di w, ou va eskize m paske m di nan nivo w. Pou mwen menm ou sòti wi. E menm si toutfwa ke m pa t gen mennaj oubyen m pa t gen madanm, m pa t ap janm fokis avèk yon timoun konsa. M ka konprann pou ou. Eseye konprann. Sof, konsèy mwen pou ou, al lekòl. Kòm ou al lekòl, kontinye lekòl ou bat pou fini l, pou aprann yon bagay demen si Dye vle, pou ka aprann yon bagay. Yon moun pran yon kòd pou yon moun, pou yon moun ki. Epi sèt sa w ap di a, w ap di l pou yon moun, de moun ke youn pa renmen lòt, mwen m renmen w, ou pa ka di w ap pran kòd pou mwen, si toutfwa. Ban m di w, pa paske, ban m di w, ou ka bouke renmen m, mwen menm mwen ke pa renmen w. Non sèlman tou, men, la se timoun ou ye, non sèlman tou, ke m gen mennaj mwen. Timoun mwen ye, nan lanmou pa gen sa. Lè yon moun renmen w mete sa nan may ou, Timoun tankou lè yon moun renmen w. Sa w konn nan lanmou? Oh non, w ap ansanm avè m epi w ap wè sa m konnen. Ok? Deja, dezole, mwen pap ka ankò. Dezole non, m pap santi m alèz, jis ban m yon espwa. Pou m ka. Men non, olye pou m vle m ba w manti. Mwen pa yon moun pou sa ok. E non plis tou, sof, mwen raple vre se pandan m te wè w lòt bò a epi pandan mwen te avèk mennaj mwen epi ou te di m ou t avèk zanmi w bagay sa yo. Ok, konvèsasyon ke m te fè avè w la oubyen rekonesans ke m te fè avè w la, li pa t bezwen rive jiske la ok. Mèsi. Non. E pa enjenyè Wilbert sa? Waw, li fè m sezi. Salut. Chérie. Bonsoir. Nou pa reta, wi. Ou kwè sa? Serye. Sof ke w fè m rete ap tann ou lakay la, e pa vre? Epi tou, mwen jwenn nan kontestasyon. Wi, cheri, ban m di w, ou gen rezon. Epi, pandan m ap vini, epi. Non, se pa sa nou te pale. Sof ke m rele w nan telefòn, ou di w ap vin chache m kounye a nan lekòl la, e pa vre? Wi, cheri, se nan wout m ye, m al chache w. Waw, ou pa la, e pa ti dam sa ki t ale lakay la avèk Ana Rose la? Wi, se li menm ki t al lakay la, epi pandan m ap vini, epi mwen ap travèse, li kanpe m, epi l ap mande m si Ana Rose. Men jis pou l konnen m Ana Rose ou pa di l kote se paske m t al lakay ou, epi m te rankontre l, menm Ana Rose la, m pa fin konnen l byen dirèkteman. Ou serye nan sa w di a? M serye, cheri. Men demwazèl, ou pa bezwen panse anyen non, m te jis kwaze l, m te jis mande l yon ti enfòmasyon epi tou m te pwofite mande l kòman nou ye, bagay, li pa pou di son lòt bagay. Non cheri, m pa di yon lòt bagay non, men sof ke lè w t al lakay la m te prezante w, m te di w e mennaj mwen ye, se pa vre? Wi, m konprann sa, men ou pa bezwen met nan tèt ou se yon lòt bagay tou sa. Non, sof ke devan mennaj mwen, mwen pa jwe, m pa gen zanmi devan mennaj mwen. Oh, tout moun konn sa. Bon m di w, tout moun konn sa. Depi yon moun gen mennaj li, li toujou sansib pou li e l pa ta vle wè l kanpe ap pale ansanm ak lòt moun. Paske l panse ke depi l kanpe ap pale ansanm ak lòt moun, w ap toujou panse se yon bagay. Yon ti moun konsa, ki konvèsasyon konsa? Wow, cheri, m pa di w sa. Sof ke mwen di w konsa, devan mennaj mwen, mwen pa jwe, m pa gen zanmi devan mennaj mwen. Ya cheri, pa gen pwoblèm, ok? Deja? Ebyen ok, n ap pale yon lòt fwa. Dakò, babay. Pran konsèy yo. Dakò, babay, mèsi. Fèt pou fini lekòl ou epi aprann yon bagay pou demen si Dye ve. Ebyen ok, mèsi. Dakò. Ebyen, an pasan, ban m di w yon bagay. Ann ale non, m deside ale. Ou konnen nou cho la? Kòman, sa k pase? Waw, paske papi m di fòk mwen mennen, fòk mwen di w pou mennen paran w pou al prezante pou mwen cheri. Oh, sa w genyen? E pou sa cho a? Pou sa cho a? Oh, sof ke m, oh, fò m di w sa. Oh, se yon bagay ke m t ap tann. Sa pou m fè nan vi sa? Tout moun ou renmen yo pa vle. Sa pou m fè? Mwen m pa vle ti zagribèy la, mwen ni paran m, m pa renmen l. Moun m vle a, se avè l pou m ye pou m santi m alèz. E jiskaprezan la, lavi ap malmennen, m. Ouf! Mwen yo, mwen salye nou tout an jeneral. Mwen pote yon bèl pwogram pyès teyat pou nou. Si w pa ka ri, pa vin nan pwogram sa. Si ou pa gen dan, pa vini nan pwogram sa. Si ou met fo dan tou, pa vini nan pwogram sa. Paske ou pral pipi sou ou. Staff Pololo Tèt Kònich ap jwe le 12 septanm a 6 zè PM nan lokal Jackito a Tomadyòl, Kadye Prensipal. Si ou pa ka ri, pa vin nan pwogram sa. Si ou pa gen dan, pa vin nan pwogram sa. Si ou mete fo dan tou, pa vin nan pwogram sa. Paske ou pral W ap sèlman peye yon kat 100 pesos epi vin pran plezi w tèt kale. Nimewo nou se 8 49 253 50 58, 8 29 694 43 66. Bye!